Ekselans, Prezidan Jovenel Moïse, jodi a 7 jen 2023, sa fè w 23 mwa, anviwon 2 lane depi nèg ak fanm lakay, Ayisyen kou etranje, ki pale kreyòl, anglè ak panyòl monte konplo epi asasine w. Mwen chwazi ekri w yon dezyèm lèt, se pa pou m fè zen ni pou m plenyen, men pou m di w kòman zantray mwen kontinye ap senyen pou eta mwen wè elit yo kontinye ap antere ti bout tè papa Desalin nan. Prezidan Jovenel, ou ka sezi aprann sa yo, men tout se verite. Èske w konnen depi kèk tan, prèske tout ansyen kolaboratè pwòch ou yo sispann mande jistis pou ou? Èske w konnen anpil nan moun ki te pi enpòtan pou ou ayè yo, jounen jodi a, se yon sèl vèb y ap konjige, pataj pòs ak privilèj ala traka pou yon gato ki pa ret anyen? Prezidan Jovenel Moïse, pa mande m pou m site non, prèske tout ladan l. Ann pale de pwojè yo prezidan. Kouran 24 sou 24 ou a, menm nan radyo sa pa pale. Kounye a se ofisyèl. Blakawout 24 sou 24 sou tout teritwa a. Akoz feblès anviwònmantal la, dlo pa sispann koule nan je pèp la chak fwa lapli tonbe. Pwojè baraj Maryon an se bèt ki mare ak zèb k ap pouse ladan l. Pwojè Kafou Jòf, Ansafolè, sa disparèt. Wout Sen Michèl Machan Desalin nan, se pa ti plenyen non prezidan. Responsab fim k ap egzekite pwojè a pa respekte anyen nan sa ki te diskite yo. Yo grennen jilbrèt. Franchman sa bay kè plen. Prezidan, pwojè pa pè jou a kanpe. Okenn jèn pa gen aksè ak kredi ankò. Kounye a se yon sèl rèv, yon sponsò, yon paspò. Pwojè koperativ pou peyizan Latibonit yo kanpe, yo pa ka rekòlte. Sou zafè sekirite a menm prezidan, w ap sezi aprann ke jodi a li prèske enposib pou yon moun travèse Kanaran, Matisan, Kafoufèy, Kafoupèy, Petyonvil ak latriye. Moun Ti Rivyè Latibonit, Lyankou, Sous Matla, Lestè, Lakwa Peris, tout ap viv ak kè sote. Madan Sara yo pa ka vin vann Kwabosal, tout pwodui ap fin pouri akoz wout nasyonal yo ki bloke. Pèsonn pa di anyen, yo pa ka di anyen. Otorite yo menm fèmen je yo, tankou tout bagay te nòmal. Prezidan, mwen p ap di w te yon pwofèt, men anpil nan sa w konn di m yo rive jan w te prevwa a. Èske w konnen anpil nan ti jèn ki te kanpe dèyè barikad yo tounen bandi ak sapat? Èske w konnen, prezidan, fo jounalis yo, enfliyansè yo, sila ki t ap asasinen karaktè w yo, machann mikwo yo, mikwo ki te trase wout pou etranje vin asasinen w devan je nou, ap kontinye ak pratik sal sa a? Prezidan, èske w konnen anpil nan ansyen detraktè w yo, sitou sila ki t ap detwi karaktè w yo, jounen jodi a, se yo k ap koupe rache nan pouvwa? Jan nou ye la, nan sa nou ye la, yo konfòtab. Ala traka. An pasan, prezidan, ta sanble nan jistis ou vle kònen kay Ton Sam. Yo di byen pre pa lakay, men jou ap rive kanmenm, jou jistis ou. Prezidan, pou m fini, paske mwen pa vle detounen w, mwen vle raple w mwen pa regrèt mwen te lwayal avè w. Mwen pa regrèt mwen te pote move non pou ou ak pou vizyon w yo. Ke lespri zansèt yo anvayi kè elit nou yo, pou Ayiti ka rale souf, pou wobinèt san fèmen, pou lanmou ka boujonnen. Aya.